Chers amis, bonsoir, bonjour, bon après-midi, c'est Robert Magique. Jodi a nou pral pale de konsyans. Ki definisyon yo te bay konsyans lè mwen te lekòl? Yo di w konsyans se kòmsi m ta di w se yon vwa ki andedan w k ap pale avèk ou. Kòmsi m ta di w si w ta fè yon bagay ki mal, w ap santi yon vwa ki di w monchè w pa t sipoze fè sa non menn. Pa egzanp, si w ta pran yon bagay ki pa pou ou, gen moun ki di konsa li konn pran yon bagay ki pa pou li, konsyans li tèlman anmède li, li oblije tounen al pote bagay li te pran an, li pote l tounen kote l te vòlè l la. Se yon vòlè li ye, ou konprann? Gen moun ki fèt avèk yon sèl zye, gen moun ki fèt, moun nan fèt tou avèg, li pa gen zye ditou. Gen moun ki fèt avèk yon ti men ki tou piti, nou konn wè sa, gen moun ki fèt a mwatye men. Li gen dwèt, moun nan gen, nou konn wè moun sa yo nan lari. Gen moun ki fèt pye l long, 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 long. Ti anlè l tou kout pye l long. Moun sa yo, yo rele yo moun ki domaje. Gen moun ki fèt tou, moun nan pa gen zòrèy, li fèt tou soud. Kote pou l ta tande a, yo bouche. So sa yo nou rele yo maladi fizik, se yon bagay ki fizik, yon domajman ki fizik, sa vle di, se yon bagay ou kapab wè. Tout sa ki fizik, se yon bagay ou kapab wè. Ou kapab wè avèk je w. Si w pa kapab wè l a je w, li pa fizik ankò, li vini espirityèl. Men, menm jan nou wè gen moun ki fèt san zòrèy, san zye, san men, gen moun ki fèt a yon bout pye, gen moun tou ki fèt san konsyans. Sa vle di, domajman l genyen an, li pa fizik ke li enteryè. Ou ka wè yon moun nòmal, moun nan pa gen domajman fizik paske yo di w konsa zye w ka twonpe w wi. Sa w wè a zye w la, se li menm ke ou pran. Men gen anpil moun k ap mache nan lari a ki fèt san konsyans. Sa vle di, vwa ki ta sipoze anndan l, ki pou ta pale pou l di l sa l fè a se pa sa, li fèt san konsyans la menm. Gon ekip moun m pa men menm mwen kwaze avèk anpil moun konsa. Mwen gen 53 zan su latè, mwen kwaze avèk yon pakèt moun ki san konsyans. Malerezman, mwen poko jwenn yon syantis ki di sa, mwen poko jwenn yon doktè ki di sa, sa w wè ke m ap di w la se mwen menm ki vini avèk li, daprè etid ke mwen fè, daprè esperyans mwen su latè, ou konprann, de mè 53 ane, mwen remake gen moun ki fèt san konsyans. Gen moun ki kapab ap bat ou la, epi moun nan tonbe kriye tou, li di w se ou ki fè m ap bat ou wi, m pa t ap janm ka bat ou. Se ou menm ki fè ke mwen menm jounen jodi a ke m ap bat ou. Moun tankou m pa t ap janm ka bat ou. Moun sa wè, si w moun fè w sa, se yon moun ki fèt san konsyans. Kijan yon moun te ka fè w pou w ap bat? Ou ap bat moun nan, w ap bay moun nan kou, lè w fini ou menm ankò ou tonbe kriye, ou di se moun nan ki lakoz ki fè ke jounen jodi a ke, a monchè, moun sa yo se moun malad. Ou wè yon moun konsa, moun nan pli danjere ke yon moun ki genyen domaj fizik, yon bagay ou kapab wè. Pa egzanp, moun sa yo, tout sa yo fè, yo blèm yon lòt moun pou li. Si y al vòlè, y ap di se ou menm ki lakoz ke m al vòlè. Si w te rete avèk mwen, ou te byen avèk mwen, ou te ban m atansyon, mwen pa t ap janm al vòlè. Kòmsi m ta di w tout sa l fè. L al kase yon bank, li di se yon zanmi ki pa t vin chache l jou jodi a k fè l al kase bank la. Èske w konprann? Li fè yon aksidan machin. Li di konsa, sa k fè l fè aksidan machin nan, se yon moun ki rele l, moun nan fè l ap kouri machin nan, ki fè l fè yon aksidan. So, gon pakèt moun ki fèt san konsyans, moun nan pa janm wè si l gen tò. Menm lè ke li tiye moun, li di se pa fòt li ki fè l tiye moun nan, se yon lòt moun ki lakoz, paske moun nan fè l tris, moun nan fè l di mal, akoz de tris moun nan fè l tris la, sa pouse l pou l al tiye yon moun. Moun sa yo.